Mira, Julie, voy a tener que mandar la policía a la casa de Darlene Tabiu. Ella no responde los mensajes y me debe 6.600 pesos y no viene a pagar. Entonces necesito mandar la policía a la casa porque si no, ella no me responde. Mwen fè Milova favè. Mwen mennen l achte kredi yon kote. Milova pase pa anba, li rele moun yo, li di konsa ke li pa nan peyi an, l Ayiti, li kite kòb la nan men m pou m peye. E m pa zanmi fi an, fi an pa zanmi m, m pa pale avèk fi an, fi an pa gen kòb nan men m. Mwen te parèt figi m, m ba w kredi yon kote, w achte bagay moun yo kredi. Ou pa fin peye mèb moun yo. W ap dòmi sou kabann nan. Ou pa fin peye l. W ap fè djòlè sou entènèt. Ou gen kòb. Ou sesi. Ou sela. Men kounye a se mwen moun yo ekri kòm se mwen ki te bay manzè kredi. Se mwen moun yo ekri ap mande m si m p ap vin peye pou Milova paske Milova di l kite kòb nan men m e Milova pa gen kenn kòb nan men m. M pa konn poukisa l ap fè manti. Ou Sendomeng w ap di w pa Sendomeng. M ap voye moun yo al lakay li avèk polis pou y al dèyè mèb yo lakay li. Si l pa al peye mèb yo jodi an oubyen demen si Dye ve, m ap voye lakay li avèk polis pou y al dèyè mèb li pa fin peye yo. On moun pa ka nan eta sa. Jan manzè ap fè manti sou mwen sou entènèt la, epi w pa janm fin peye mèb yo. Li chanje kay, li panse moun yo p ap jwenn li, y ap jwenn li. Paske depi w achte mèb kredi, non, yo gen bon non, y ap jwenn ou cheri. On moun pa ka derespektan nan nivo. Fi a ap di se mwen k dwe, pa vre? Kote sa w achte a la, ou pa ka fin peye l la? W ap dòmi sou kabann nan. Ou mennen dyaspora dòmi sou kabann nan, ou pa fè dyaspora ba w rès kòb la. Kote sa la, ou pa ka fin peye a? Ò tande l ap mache fè manti sou entènèt, Djoulie dwe, Djoulie sesi, men moun yo ap pede rele m pote m plent pou manzè vin peye rès kòb la. Hein? Non cheri map mennen lakay li al dè kabann nan paske mwen menm lèm te bal kredi an m te di poul peyel depi w pa peye yap vin pran bagay la nan men w on moun paka derespektan nan nivo sa sak pi di ankò manzè di moun yo l pa nan peyi an kote w ye ou pa gen viza sou paspò w ou paka vwayaje kote w ye si polis al lakay li a imigrasyon ap tou pran l paske l pa gen viza viza l espire nan paspò l menm ouvè l paka ouvè kò l sendomeng paske l pa gen viza.